Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou nou ki kapab sèvi yon pakèt moun nan kominote nou an. Donk, videyo sa mwen pote a, se yon videyo pou moun ki fè anemi falsifòm. Donk, nou konnen gen plizyè tip danemi falsifòm. Men, sa mwen plis konnen an se anemi falsifòm ki se SS, gen AS, m kwè gen AC. Donk, nou konnen sa ki pi frajil la, se SS la ki pi frajil la. E nou tout konnen, depi yon moun fè anemi falsifòm ki se SS, donk konnen ni manman l, ni papa l genyen yo nan san l. Donk, timoun sa li menm li vin pran sa ki yon ti jan ki pi grav la. Donk, nou konnen depi moun fè jan de maladi sa yo, se anpil likid pou moun nan pran, epi se konprime ki bon pou doulè, paske lè w gen jan de maladi sa, li plis ba w doulè nan zo. Sa vle di, se yon maladi depi w al kay doktè, sa y ap di w pran, se konseye w pran anpil likid, epi pran konprime pou doulè. Paske pou lopital, pou doktè, maladi sa pa gen tretman. Donk, enben jodi a mwen menm mwen vini avèk yon tretman pou nou. M p ap di ki 100% tretman ki kapab trete w definitivman, men yon moun k ap gade videyo a la, ki gen yon moun pa l ki fè maladi a, mwen konseye w pran resèt sa, fè l pou li pandan yon mwa. Apre sa, al fè egzamen an, n a vin ban m nouvèl. Donk, ki resèt mwen pote pou nou? Yon resèt ki trè fasil, ki trè popilè, ke nenpòt kote w ye, ou kapab jwenn resèt sa, ou kapab jwenn engredyan sa yo pou fè resèt la. Donk, kisa ou bezwen pou fè tretman sa pou anemi an, ki se anemi falsifòm, kèlkeswa tip li ta ye a. Mwen gen plizyè dòz, mwen gen plizyè resèt ou kapab fè pou trete anemi sa. Donk, m pa vle fè videyo a twò long, m pa konnen si m ap gentan ban nou plizyè resèt. Donk, premye resèt ki pi fasil m kapab ban nou, tout moun la k ap gade m, nou konnen patat. Patat nou konn bouyi oubyen fri nou manje a. Donk, w ap bezwen kèlke grenn patat. Sa pral depan de ou menm, valè w santi w kapab bwè pou jounen an. Donk, w ap pran yon 2 grenn patat pou mwen menm. W ap graje l byen graje. Ou di mwen si ou pa vle graje li pou pi fasil, ou kapab pran patat sa, ou rache li ti kal pa ti kal epi ou mete l nan blenndè. Si ou jwenn lèt bèf ki pur e ki pa bouyi, ou blende yo ansanm, ou pran pou yon jounen. Ou kapab fè sa 2 fwa pa semèn. Epi pandan yon mwa, mwen konseye w fè l pandan yon mwa, ou mèt al fè egzamen an pou w wè. Epi m ap ret tann kòmantè moun ki al teste resèt sa mwen bay pou anemi falsifòm nan. Donk, mwen garanti w, osito ke w fin fè l, ou mèt vin di m kisa nou jwenn, ki rezilta nou pote, paske se yon bon, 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 bon resèt li ye. Ok, m ap tann nou, repons nou pou nou di m kisa nou panse de.